Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Ou konn kiyès li ye deja, se Frantz Tèsemè, se di nèg melon. Bon, pou sa m wè k pase nan peyi a yè, aprè deklarasyon ke Mèt Lucmane Delille te fè a. Mwen menm depi okòmansman m konnen yon nèg tankou Lucmane Delille, nèg sa yo pa t ap janm kite w nan pòs ke w te ye a. Yo pa t ap janm kite w nan pòs ke w te ye a. Rezon? Nèg yo ap prepare eleksyon yo. E gen yon seri de nèg k ap fè sa k pa bon nan lari a. E se yo menm nèg yo bezwen ba yo libète yo pou yo fè sa yo vle. Esprèdeman, nan eleksyon ki pral fèt yo, pou yo jwenn mwayen pou yo vòlè eleksyon, pou yo jwenn mwayen pou yo fè sa yo vle nan peyi a. Lè nou gade yon peyi tankou Ayiti, pou nèg ame pran lari konsa avèk zam nan men e lapolis pa entèvni. Lapolis pa di anyen. E pou ap gade pou nèg yo pa wont etanke pòt pawòl lapolis pou n ap vin fè entèvyou aprè n ap vin fè konferans de près. Mwen wè tout sa yo se radòt yo ye. Nou te la, nou pa trake okenn nèg, pa gen okenn entèvansyon k fèt. Kòm minis jistis lan li menm, èks minis jistis lan, li l pa t la. Si l te la, sa pa t ap pase konsa. Mwen menm etanke Ayisyen, mwen m desi de gouvèneman sa. Mwen menm m te di 2022 pou l ta ale, bon se pa anyen w ap fè nan peyi a. Oblije 7 fevriye 2021, mare pakèt ou, ranmase bataklan, kite kle a anba pòt la. Mwen se sèl sa m ka di w. Kite kle a anba pòt la epi fè wout ou. Paske yon peyi, ensekirite ap vale teren. Moun ap mouri. Moun ap mouri pou gade. Moun ap pran lari konsa epi yon minis jistis ki vle travay, ou revoke l pou mete moun pa w, pou nou fè magouy nou, pou nou fè voksal nou nan fason ke nou vle. E nou pa janm travay vre pou nou chanje figi peyi a. Pa janm fè anyen pou nou chanje lavi pèp ayisyen an. Chak jou se revoke minis, met minis, revoke minis jistis, met minis jistis, toujou gen ensekirite, toujou gen ensekirite nan yon peyi, pa janm gen anyen k fèt. Men nou pa, nou ta wont mesye etanke gouvèneman. Nou ta wont, epi n ap frape lestomak nou di nou se prezidan. Ki prezidan ki sa nou ye? Prezidan chanpwèl oubyen prezidan bann rara? Paske menm yon prezidan bann rara pa dirije nan fason ke n ap dirije a. Paske lè nou gen yon peyi, lè se peyi n ap fè, pèp ayisyen an tou, nou menm ki jèn, m panse nouvo eleksyon sa ki pral fèt la, fò nou pran desten nou an men. Fò nou pran desten nou an men pou nou konnen kiyès pou nou vote. Kèlkeswa vagabon ki te la, ki te nan pouvwa sa a la, pa gen rezon pou n al vote yo ankò. Pa gen okenn rezon pou n al vote youn nan nèg sa yo ki te la ankò. Paske yo nou wè, e pa anyen ki serye ke yo fè. Olye yo fè yon bagay, se plonje y ap plonje nou nan mizè plis. Se plonje y ap plonje nou nan plis ensekirite. Gade la a sou wout Chada, moun pa ka travèse, moun ap mouri an. Pa gen okenn nèg ki fè entèvni, ki entèvni, epi yè nou revoke minis jistis, nou met minis jistis, epi la a nan wout sou Chada moun pa ka pase. Ebyen nou konn kiyès li ye deja, se Francel Semèl se di nèg melon. Si n potko renmen paj la, nou konseye nou fè sa e al abòne n tou a chanèl YouTube la. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.